nou aswè a, tounen vin jwenn li. Tounen vin jwenn Bondye. Tounen vin jwenn Bondye. Pafwa ou kapab rete, ou san peche, ou sen, epi ou gon grenn bagay ou te di yon moun lontan. A chak fwa ou di li fwase l wi legliz, tounen vin jwenn Bondye tande. A chak fwa ou di ou fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, menm jan ou ka blese frè w la, Bondye pa kontan tou non. Menm jan ou ka atriste sèvant lan, Bondye pa kontan tou non. Bondye pa kontan. Li pa kontan aswè a. Nou bezwen retounen vin jwenn Mèt lan. Nou bezwen elwanye nou de bagay ki pa bon yo. Nou bezwen elwanye nou de moun nou ye a nou menm. Nou bezwen mande Bondye pou l retire nou menm nan nou menm. Paske anpil fwa, ou konn twò Claudette. Bondye beni w. Anpil fwa w konn ap viv, m santi m twò Claudette. M santi m twò amèn. M santi m twò gwo. M pa ka bese. Bondye pa bezwen w pandan w anlè a. Pandan w wo a, l pa bezwen w, men l bezwen w pandan w bese a. Pandan w bese a, l ap ba w men pou leve. Amèn. Pandan w bese devan l lan, l ap ba w men maten an. Aswè a, èske w pa ta renmen Senyè a ba w men nan sa w ye a? Èske w pa ta renmen Bondye ba w men nan sa w ye a, nan move panse a, nan move kalkilasyon an, nan panse avèk tout bagay ki pa vo anyen? Men Ezayi ap pale, li di, retounen, ou mèt vini. Vini, ou pa bezwen lajan pou achte yo. Ou pa bezwen lajan pou achte. Se vre w bezwen lajan pou achte yon bèl kay. Se vre w bezwen lajan pou achte yon bèl machin. Se vre w bezwen, amèn. Ou bezwen lajan pou achte yon biyè davyon. Pou al vizite kote k pa t itil ou anyen. Pou al, gade, w ap moute avyon an pou al vizite kote ki pa vo anyen nan je Bondye. Men aswè a, gen yon benefis kay Bondye. Gen yon avantaj mwen menm avè w pa konnen. Tounen vin jwenn li. Pandan nou tounen an, n ap souse, n ap bwè lèt, n ap souse myèl ki kay Bondye. N ap souse myèl. Gen moun ki pa konn valè Senyè a. Legliz Bondye gwo tande. Gwosè w kenbe Bondye a, se gwosè a li ye nan lavi w. Gwosè w konprann li an, se konsa li ye. Yon sèl bagay. Ou bezwen pou w limpia. Ou bezwen pou lavi w pwòp devan Senyè a. Ou bezwen pou w rete, gade, lè w ap priye, w ap di Bondye, m ta renmen. Mwen menm nan priyè, mwen pa janm mande Bondye bèl kay. Mwen pa mande Bondye anyen. A ki enterè m pral mande Bondye yon bagay ki pa vo anyen? Kisa m pral fè avè l? Pandansetan m achte l jodi a, demen m fèmen je m m pa pale avè l. Pandansetan m posede lemond antye, men m posede l san Jezi. Bondye beni w. Amèn. Otè a chante l di, pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte Senyè a fèt nan lavi m. Aswè a konbyen moun ki ta renmen volonte Bondye fèt nan lavi l? Konbyen moun ki ta renmen aswè a l rete o pye de la kwa, nan sitiyasyon w yo, nan dlo nan je w yo, nan desepsyon w yo? Konbyen moun ki ta renmen rete kay Bondye? Bay zanmi bò kote w la lamen. Di l ann rete kay Bondye. Ann rete nan pye Senyè a. Paske se sèl kote ou ka jwenn refij. Bondye beni w. Se sèl kote ou ka refijye w. Se sèl li menm ki p ap refize w. Il sifi ke w rete fidèl. Se vre yo ka di w, yo ka di w sa w pa ye. Amèn. Men Bondye konnen w. Yo ka di w ou pa sèvant vre. Yo ka di w pap sèvi Bondye vre, se pye w ap fè blanch, men Bondye konnen w. Bondye beni w. Amen. M fè plizyè esperyans ak Bondye m nan. M fè anpil, anpil, anpil esperyans ak Senyè a. E m pa janm pèdi. M toujou reyisi. Bondye beni w. Gen yon bagay Bondye fè pou mwen. Frè Jeremi ka temwen. Frè Sony ka temwen, sè Mika ka temwen, sè Johnny ka temwen, Bondye beni w, gen plizyè lòt moun, sè Siwo nou ka temwen. M leve yè maten, m fè manje, pandan m fin.